Yo, se chèlbè, gèt man. Bagay politik m vin pale la. Bagay politik menm. Sa gen la. Jodi a nou pa nan bagay politik sa la menm menm la. Pa ladan la menm. Mesye, mezanmi nou ye tande. Zafè lè nou di nou pap fè politik la m pa aksepte avè l. Pase maten an la pou nou manje, kisa nou fè politik nou fè. Pase politik la se yon bagay li nan lavi menm. Afè pou di w pap fè politik lan, se rans li ye. Tout sa n ap fè la maten an mesye politik nou fè. Mesye an pasan pandan nou di nou pap fè politik la èske ki nouvèl nou genyen? Jovenel pale? Bon, Jovenel, sa misye di la menm? Misye pale afè Jovenel menm. Se 5 an l ap fè sou pouvwa a, frè. Jovenel pa gen ale prale non. 5 an l ap fè. 5 an l ap fè. 5 an li ap fè kach bay sou pouvwa a. Bon, e pou w di. An pasan mesye, bay kouran 24 sou 24 la, nan ki nivo bagay sa ye la? Kouran, kouran 24 sou 24. Eh, sa pa gen menm non frè. Pa gen bagay sa menm. Bon mwa la m pa janm wè sa menm. Moun pa ka chaje telefòn. On mwa nou di mesye. Ah. Peye m peye chaje telefòn nou baz. Peye nou peye. Mwa frè, balèn k ap boule. Peye nou peye chaje telefòn frè. An pasan mesye, bagay maladi a menm. Jan maladi a cho deyò a, ki nouvèl nou genyen? Monchè, bagay sa menm, e ravaje ap ravaje lemond menm. Tout lemond antye menm, bagay sa bay pwoblèm. Tout lemond antye bagay sa bay pwoblèm. Cho mesye. An pasan menm, èske nou te konn tande radyo Zenith? Wi, m te konn tande l paske se afè pa m, m konn pran emisyon tele. Nou konn tande l frè. Èske nou sonje jan radyo sa te cho? Ah, li te cho anpil. Jan l te cho menm. Men m panse l frèt kanmenm. Èske nou pa sispèk radyo Zenith fon koze? Li fon koze. Jan l frèt la, e konsa menm bagay sa k ap bay pwoblèm maladi a gen pou l frèt tou. Mesye, ou konnen m gen yon lòt ide mesye. Ki ide ki la frè? Pale sa w gen an freo. Mesye, m pap ba nou manti mesye. M gen ide m male pou depite mesye. Mesye ki gwo ide baz? Ou gwo ide frè. Ki bò w pral pou depite sa? Monchè, m gen pou komin an men m pral pou depite men. Gen gwo ide men. A pa de sa men nou gen kont bank men. Monchè, m chaje kont bank monchè. Ay depi w wè m gen ide m male pou depite, fò ou wè m gen kont bank. Pase m gen kont an Swis, m gen o Brezil. M chaje kont mesye. Yo, a pa de sa w tou chaje. Èske w t al lekòl menm? Wi, m al lekòl mesye. Ki klas Ki klas ou fè? A monchè mesye, m fè gwo klas wi. Ki klas ou fè lekòl? Ki klas menm? Mesye m di nou m fè gwo klas. Bay di non klas ou fè a baz. Mesye m fè matènèl. Kèt, gadon pawòl mesye.